Yè swa la nou frape yo. Mezanmi, depi se avè m ak Ti Rich Loto w ap jwe, ou pa ka pèdi batay zanmi m. Li p ap osi fasil pou w pèdi. Se vre gen pèdi, men w ap gen plis ke pèdi. Yè swa la nou frape yo nan 2 dezyèm lo. Nou frape yo nan 85 dezyèm lo nan New York e 14 dezyèm lo nan Florida zanmi m. Se sa k rele Ti Rich Loto a zanmi m. Ebyen, ou menm ki ta renmen fè koze la, menm jan VIP ap frape la, menm jan moun sou chanèl la ap frape, ou di VIP ap frape, zanmi m se trè fasil. Pa bliye, mwen di nou mwen bay yon spesyal kote ou pa bezwen anpil kòb ditou. Si w nan, sou Ayiti, si w t ap peye 100 goud, w ap peye 40 goud. Si w Sendomeng, si w t ap peye 100 pèso, w ap peye 40 pèso. Si w Etazini, si w t ap peye 100 dola, w ap peye 40 dola. Se trè fasil zanmi m, vin fè koze avèk mwen. Ann ale. E spesyal la, li p ap dire lontan. Rezon, n ap kanpe l le 30 avril. Le 30 avril, ki vle di si w antre jodi a la ki se 13, w ap jwenn chans fè 27 jou. Si w antre le 14, w ap fè 26. Si w antre le 15, w ap fè 15, padon. W ap fè 15. Si w antre jodi a 13, si w antre le 13 la la, w ap fè 17. Si w antre 14, w ap fè 16. Si w antre 15, w ap fè 15 jou. Sa vle di, tou si w antre pi bonè, w ap fè plis tan. Si w antre le 25 tou, w ap fè 5 jou. Si w antre le 29 tou, w ap fè 1 jou. Men pa enkyete w, ou p ap regrèt zanmi m. Ann ale. E yè swa la, yo ba nou 209 e 65 13 nan Georgia. Nan Florida, yo ba nou 7 68 14 68 14 52, nou frape yo nan 14 dezyèm lo. E nan New York, yo ba nou 216 85 31. Nou frape yo nan 85 dezyèm lo zanmi m. Ebyen, e w ap mete nan fich ou pou mwen. W ap mete nan fich ou pou mwen fanatik Ti Rich Loto. E 95 59, 95 59, 75 57 e 50 05 70 07. 50 05 70 07 se 2 grenn pwobabilite ki gen anpil chans, ki gen plis chans e pare tèt yo pou maten an la. E n ap e ajoute nan fich nou 93 39 26 62 zanmi m. Se konsa n ap kanpe e pou maten an la fanatik mwen yo. Pa bliye, pa bliye ou menm ki ta renmen jwe 2 grenn boul oubyen 3 grenn boul zanmi m, rantre nan nimewo a la e ki se plis 509 36 46 69 vin pwofite de VIP a kote w ap peye sèlman 40 pousan. One love tout moun e m ta swete nou fè le mieux que possible, nou pa rate okazyon sa la zanmi. Vin debloke tèt ou, vin peye bil ou. One love.